Bonjou tout moun. Jodi a se yon reyèl plezi ankò pou m ansanm avèk nou pou m kapab pale nou de yon sijè ase enpòtan ki se kòman ou kapab sekirize kont Facebook ou. Nou byen di kòman ou kapab sekirize kont Facebook ou, se pa paj Facebook ou. Donk, pou sekirize kont Facebook ou, gen yon senp bagay ou kapab fè pou jis sekirize l poutèt lòt moun pa pran kont Facebook mwen. Mwen ase souvan tande ke moun ap pran kont Facebook moun pou yo fè lòt bagay pa yo. Donk, avèk nou, donk ou pral aprann konnen ansanm kòman pou sekirize kont Facebook ou pou moun pa pran. E menm si yon moun, yon zanmi w ta genyen telefòn ou nan men l, depi w te dekonekte sou Facebook, li kapab difisil, li ap difisil pou li antre sou li menm. Donk, ann al gade sa ansanm pandan ke n ap pran yon ti poz tou kout epi n ap tounen jwenn ou. Mèsi pou fidelite w paske w te rete konekte ansanm avèk nou pou w te kapab rete swiv rès videyo nou an. Donk, si w potko abòne sou chanèl nou an, nou envite w al abòne sou chanèl nou an pou w kapab, epi klike sou ti klòch la pou w kapab jwenn tout notifikasyon videyo k ap vini aprè yo ki toujou enpòtan pou nou menm. E paj Facebook nou, m ap mande w pou ale like paj Facebook nou an e follow nou tanpri, e Instagram, kont Instagram nou, ale al fè sa tanpri pou n kapab toujou jwenn tout sa ke nou menm nou lage, tout videyo enpòtan nou lage paske se sa nou bay tèt nou kòm objektif. N ale san pli tade, n ap kòmanse. N ale, al sou Facebook. Nou al sou Facebook la. Donk, kote ou wè ki gen 3 ba sa, ok, nou pral ladan l. Nou klike sou li. Donk, imedyatman ou klike sou li, l ap ba w sa. W ap monte. W ap monte. Epi, nou prale nan Setting and Privacy. Oubyen, m te kapab di affichage vie privée. Ok. Donk, lè w fin rive nan Setting and Privacy, ou pran Setting. Ou pran Setting. Kounye a la, lè w rive nan Setting, ou jwenn tout espas sa, ou ale nan Sekirite, Security. Donk, ou pran Security and Login. Security and Login. Nan lè w rive nan espas sa, nan sa nou plis bezwen, sa ki pi enpòtan pou nou an, se sa ki rele Two Factor Authentication. Two Factor Authentication nan, se li menm ki gon kòd, avèk kòd sa, w ap kapab jisteman pran pou, e avèk kòd sa, y ap voye ba ou a, avè l w ap kapab on, men aktive Two Factor Authentication nan. Donk, ann ale, n ap klike sou li pou n wè. Donk, nou rive nan espas sa, kounye a la, yo ban nou sa, n ap jis di get started. N ap kòmanse. Ok. La, nou wè ke yo ban nou espas sa, yo mande nou pou nou fè yon chwa de kijan ke nou vle resevwa mesaj la. Donk, mwen menm, n ap jis chwazi text message. Yon text message y ap annik voye ba ou, epi tou, pou jwenn mesaj, pou kapab aktive kòd ou a. N ale. N ap fè kontinye. N ap fè kontinye. Kounye a la, w ap jis tann mesaj Facebook gen pou l voye ba ou a, e ke pou ou menm ke ou kapab konfime kòd sa. Sa n ap tann. Ok. N ap tann ansanm avè m ke Facebook voye mesaj la. Ok. E poko voye l. Ok. Donk, kounye a la, mesaj la vini. Ale, mesaj la vini la. Men mesaj la. Ok. Kòd la, ann antre ladan l pou n wè. Men kòd la. Yo di m two factor authentication on Facebook. M ap itilize 38 04 22. 38 04 22. M ap retounen. M ap mete la. 38 04 22. Donk, fè done, next. Ok. Kounye a la, m rive la, yo di m two factor authentication mwen an is on. li aktive. Donk, piske l aktive kounye a la, depi mwen dekonekte, m byen di dekonekte, donk, imedyatman pou m monte sou li, chak fwa m pral monte sou li, sou menm nimewo telefòn mwen te gen sou Facebook la, se sou li menm y ap jis voye yon kòd ban mwen pou m antre l e ke pou m kapab reyitilize Facebook. Kounye a la, n ap di fini. Ok, nou fini. Donk, tanpri, ale abòne sou chanèl nou an. Mèsi a ou menm paske ou t ap gade m, ou t ap prete atansyon, ou te ban m yon ti kras nan tan w pou te kapab swiv bèl konsèy nou yo. Mèsi e kontinye abòne avèk chanèl YouTube mwen an e answit paj Facebook mwen an e al swiv nou sou Instagram. Tanpri, nou jis gen yon opsyon, an nou ede nou reyalize l. Objektif nou, se ede w ale pi lwen, ba w plis konsèy e ke pou ou kapab pwoteje tèt ou. Mèsi. Babay. Tchaw.